di l pa rele m non. Pa gen relasyon, pa gen lanmou. Kòman pa gen lanmou? W ap koute moun k ap ekri. Pa fè m sa, pa fè m sa, ou pa ka, m fache ou gen pou rele m pou priye nan pye m, pou priye nan pye m pou di m papi oubyen dodo, e pa dodo, pou w ap di m baby, papi, kisa m fè, men kòman sa te ye, men kijan sa te ye. Se sa, ou meprize m, ou meprize m, m ekri m rele, m voye envitasyon TikTok live, ou meprize m. E m konnen m pa antò. E m konnen m pa antò. Sèl sa m t ap mande w pou ban m 2 minit sèlman pou m ba w esplikasyon. 2 minit pou m te ka ba w esplikasyon pou w ta wè. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Gen zen w fin gen avèk yon moun, gen zen w fin gen avèk yon moun, avèk moun, ou tou konnen sa ye an prive ou vin jere l, ou vin sipliye l. Ou pa sipliye m, ou pa renmen m. Se konsa m ye paske mwen menm lè m fè madanm mwen oubyen yon moun mwen renmen yon bagay se sipliye m al sipliye w, m al fè w santi ke m pa t dwe fè sa, m al mande w padon. Bon, ou konn fè m menm m mande padon, m pa bezwen di w. Ou konprann? Se sa k renmen, m di w sa deja lè m ap renmen, renmen m renmen. M renmen, renmen m, renmen m nan, renmen m, renmen m nan genlè l yon lòt jan. Tèlman m renmen, m renmen. Lè w wè m renmen, e renmen m renmen, e renmen m nan pa genlè pa m ekri menm jan avèk tout lòt renmen yo. So, si w renmen m, m ka konprann ou gen ti santiman m oubyen w apresye m, men renmen m poko wè l lakay ou, e pa konsa moun renmen. Dodo, pa di sa, pa di sa. Okontrè, m yo menm voye live, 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 live ou ban mwen kote w di konsa, oh jan m t ap chache w. E chache m t ap chache. Dat m ap chache pou m fè yon fache ansanm avè l tou. Bon la. Mwen menm? Wi. Mwen menm wi. Wi, ou menm, ou menm. Mwen menm wi. Ou menm. Ou di konsa e sa w t ap tann. De lontan w ap chache pou w fè yon fache ansanm avè m tou paske m te twò prepare pou ou. Apa ap fè manti sou mwen. M pa fè manti non, yo voye l ban mwen. Ou vle m, ou vle m, ou vle m jwe l? Mwen menm. Oh, m gen telefòn sa. M genlè tap, m genlè wont, mwen wont jan kòmsi demwazèl la moute sou live la, l ap di w, l ap di w w ap pale de mwen e de yon a kisa. Li, men mwen gen si, ah Dodo, kòm yo te di konsa ou t ap tande live la sou yon lòt telefòn, ou tande sa demwazèl la di, se trip li t ap trip, yon moun ki te ekri l anba live li a yon fwa pandan l te live ansanm avè l, men depi lè sa li la l ap trip ansanm avè l. M pa konn kiyès ki A, l pa menm konn kiyès ki A. A sa genlè se yon anonim. Franchman A sa genlè se yon anonim wi. Antouka kòm ou di kòm ou di konsa oh m pa konn renmen m ta sipoze fè chen nan pye w blablabla konnen w pa konnen wi konnen w pa konnen. Mwen m detache ti kèm lòt semèn nan la pou m vin wè w pou m ba w. Voye screenshot ti kè a ban m wè kounya. Oh Dodo m achte tikè m di w m ap vini. M pa di sa, m pa di sa w voye l ban mwen. M pa di sa. Men, m santi gen lè w te gen pou vin fè wout ou isi, bò isi a. Kiyès mwen gen lòt bò a, please, di m. Kiyès m gen lòt bò a? Jis nan peyi pèdi sa. Si w te Miami m te ka konprann, men jis nan peyi pèdi sa, kiyès m gen lòt bò a? Pou w ap vini. Pou kiyès pou m ta vini ankò cheri? Pou m fè yon konvèsasyon avè w. M di, you know what? Pou m pwouve w ke, like, I'm really trying to fix this, like, m vle sa mache, Ban m bouk on ti kè pou m vin sipriz ou, pou m vin pale ansanm avè w, pou nou fè nou ale. E sa m konnen, e bagay Steph poko ka fè. M pral pran nèg mwen. Ok guys. Devan, m pa konn konbyen moun ki gen kote l la. M pa konn konbyen moun ki gen kote w la. M ap pale avèk moun sa yo kote m nan. Devan 700 konbyen moun sa yo ki la kote m nan guys. Nou tande deklarasyon sa la. Se pou mwen li fè tit. M wè tit, li voye tikè a ban mwen, m montre nou li deja. Li voye tikè a mwen, li di m, e pa bon dyab pou a distans dayè gen ti kilès. Men li voye tikè ban mwen, li di m se pou mwen li fè tikè a pou l vin Florida, guys. M wè dat la, m konn dat la. Imedyatman, mèsi Black Diamond. Imedyatman, dat sa rive, Sarah, m pa jwenn ou pou m moute live ansanm avè w, pou m montre piblik mwen an. Ou vini, ou vin fè m sipriz, ou vin mande m padone w. Oh. Antouka guys. E guys, e m pa fin di, m pa di m byen avè l non. M pa di m byen avè l, m pa fin di kòmsi m padone l. Oh! Kòman Dodo? Kòman? Paske e si e manti? E si, ok, ou gen dwa fè tikè apre sa w cancel li. Ebyen m gen kòb pou m gaspiye? Ou panse m gen lajan pou m gaspiye? Ou gen kòb? Kòman m gen kòb la? Sa, on tikè, on tikè 300 konbyen dola, son bagay? Ou konn sa m ka fè a 300 dola, Dodo? Kounya pou dan pou m ap achte tikè pou m ap gaspiye lajan konsa, non, pa gen bagay sa, non. Se paske m te bezwen pwouve w, m bezwen pwouve w menm. M bezwen pwouve w menm. Yo di konsa là où est ton cœur, e la lajan w ye. Pa vre? Enben, sa e demonstrasyon damou m. Antouka guys, mwen, m pa ka, m te twò kwè nan ou, e sak fè m pa, mwen ala, bagay la fè m mal. Ou pa ka pran pawòl nan bouch moun. Ou te gentan konn sa. E sak pi fwase m nan paske ou konn sa. Ou konnen dès que afè nou piblik, moun ap toujou vin eseye fouye pye yo nan tchaka a. Dayè, Landy m ka di sa vrèman vre, Landy se blag li t ap fè. Menm li menm li pa t konn sa l t ap di an. Podyab li. Moun yo di konsa w ka cancel tikè a 24 èdtan avan. Non. Bon ou wè ki dat m t achte l. 24 èdtan gentan pase. Ou wè a ki lè m achte l, 24 èdtan gentan pase. Wi matata. Ah, bon, 24 èdtan. W ap ban m foulay la. Li gentan pase ou ka wè l. Ey, Manny, ou wè? Afè m pral chè. Oh, mwen menm, m pral pran afè m, papa. M pral pran afè m. M pa konn kòman moun a distans ap fè, mwen menm. Gen bagay, ban m di w gen bagay, ban m di w gen bagay, ban m di w gen bagay sa. Kòman m poko konn Dodo a? Enben di m kiyès ki Dodo si m poko konnen. Di m kiyès ki Dodo. Ban m di w yon grenn bagay. Ou wè se manti w ban mwen, w ap peye sa. Ou wè se jwe w ap jwe a santiman m, w ap peye sa. Ou wè se yon fason w ap fè pou detache m avèk demwazèl la aprè sa pou w lage pye w, w ap peye sa. Sa vle di anyway de tout fason, w ap peye sa. Sa vle di fè pridan, jwe byen. Kounya w panse si se jwe m t ap jwe, si se blag m t ap fè, m t ap vin sou TikTok. M ta vin sou TikTok. Ou pa t konn, ou pa t, ou t ap vin sou TikTok. Bon, ou pa t konn si demwazèl la t ap vin lage bagay la. Bon, epi sa m ap di w, dayè, relasyon mwen avèk Lendy se yon relasyon TikTok. Sa se yon zanmi TikTok ki pa fèt ni an prive, m pa konn nimewo telefòn Lendy or whatever. So, w panse m ta gen vi prive m, oubyen m ta gen yon moun ke I don't know, m ap pale ansanm avè l autre ke ou menm, m ta pral esplike yon moun TikTok random konsa?